tout fanatik Bibi avèk Ricky, epi moun ki renmen Aria. M ap envite nou al swiv chanèl sa, ki se Mayboy 509. Li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2. Li fenk kòmanse. Depi m di nou li bon, konnen li bon. Epi tou, nou mete yon nimewo telefòn pou fanatik fidèl nou yo ki fin gade tout feyton an an antye, se sèl yo menm k ap ka wè nimewo sa. Ekri nou sou li, n ap voye yon salitasyon espesyal pou ou nan chak fen videyo. Ban m al dèyè dlo a, aprè m ap vin gade ti feyton sa papa. Aria, ou te di w bezwen m. Ebyen men mwen wi. Di m sa w ap di m nan rapid pou m ka deplase la paske m pral travay. Ebyen papa, se ansent m ansent wi, m ansent pou ou. Myria, m wè sa m ap di w, fò w fè atansyon wi. Edwa se papa Aria l ye. Men m pa konprann Edwa ansanm avèk Aria menm non. Oh, Jocelyn, ki jan de koze w ap di konsa? Edwa se papa Aria l ye wi. Aria, gade, ou konn sa k pase? Ou kòmanse nève m la. Pran rad ou, fout ou deyò nan kay la. Wè, m fout ou kalòt sa a mezi figi w pou w aprann ranse ansanm avèk moun ou ka ranse. Se mwen menm ki Edwa a, se pa ou menm ki Edwa a tande. Se ou menm k ap fè manti sou mwen, al bay madanm mwen, epi w soti pou moute pi wo pase m, m ap fout ou yon dezyèm kalòt ankò. Edwa? Kisa w oze fè m la Edwa? Epa w leve men w nan figi m Edwa? Woy! Bon! Mezanmi! Gade kote Edwa al antrave tèt li. Edwa! Ou genlè pa konnen kisa w fè la non Edwa. Ou vini nan boutik mwen, epi w vin leve men w nan vizaj pa m nan. Edwa! Se wè w wè m ou pa rekonèt mwen Edwa. Wè sa w fè a la, m pral fè w peye l Edwa. Jocelyn, ou konn sa k pase? Tout sa w ap di yo la se bobin. Kesyon w ap vin di m, m genlè pa konn kiyès ou ye, m leve men nan vizaj ou, m vini nan boutik ou tout bagay this that. Ou konn sa k pase? Depi w ap ranse, ou kontinye ap pale ansanm avè m sou menm ton an la, m ap tounen fè menm bagay la ankò. M ap lave men m nan vizaj ou ankò. M ap demontre w kiyès ki Edwa. Dayè m gen pouvwa, pa gen anyen lajan pa fè. Lajan fè tout moun pale. Epitou, ki desizyon w ka pran kont mwen Jocelyn? Ey! Kòmsi, Edwa ou genlè panse se pè m pè w Edwa? Ey! Bon, Edwa, se sa m wè m ta fè w la Edwa. Epa w kontinye ap menase m nan boutik mwen an, malgre w ban m kalòt, epi kounya la w kontinye ap menase m si m ap pale mal, w ap leve men w sou mwen ankò. Edwa, ou konn sa k pase? M ap fè w peye bouch ou pou sa w fè a. M ap fè yo arete w, m ap fè yo fout ou nan prizon. E m pral fè w wè lajan ke w genyen an, li pa ka fè anyen pou ou. Ou konn sa k pase? M pa ka kite kalòt sa a pou w konsa. Edwa, m ap remèt ou l. Jocelyn? Epa w souke m Jocelyn? En en. Franchman, Jocelyn ou depase lebòn. Gade Jocelyn pran tan l pou l vin leve men l sou mwen pou l vin souke m. Ou genlè pa wè kiyès ou manyen la a Jocelyn? Jocelyn, ou konn sa k pase Jocelyn? Poutèt touche w touche m la sèlman, m ap fè yo tire w Jocelyn. Non sèlman m ap fè yo tire w, m ap fè yo pote kò a ban mwen. M ap rache w ti kal pa ti kal, moso pa moso, m ap kwit ou pou m manje Jocelyn. Sa w fè a ou genlè pa konnen l. Se mesye Edwa w manyen la. Ou konn sa k pase? Ou mèt tou fè yo fè sèkèy pou ou Jocelyn. Gèt man! Ay di la! E konsa fanm pa bon la mesye. Jessica gen nèg man, k ap ba l tout sa l bezwen man. Jessica pa wè ni 2 ni 3, e avè m pou l ye man, men konnya m envite fanm nan nan otèl. Li pa kè, li pa pè, li pa krent man. Li vini pou l vin kraze avè m nan otèl la wi man. Mesye! Moun pa ka fè fanm konfyans vre non mesye. Monchè, m pa gen tout sa pou m di man. E lave m te fin lave kò m, m kite fanm nan chita sou kabann nan la man. Bon m al jwenn fanm nan papa. M pral al kraze a papa. E prèv m te mande, men ou ban m prèv la. M pa ka ap kritike l non, e pou mwen l ap fè l. Ah baby, poukisa w pran tout tan sa? Dat ou di m ou antre nan douch sa la, w al lave kò w, w al fè yon ti pase dlo sou ou, ou oblije pran tout tan sa? Pa pou dat m chita ap tann ou la. M pa ka tann ankò la mwen menm. Dayè ou fè m chita sou kabann nan la. M pa wè poukisa w fè m chita sou kabann nan. Se pouse pou m wè w t ap pouse m sou kabann nan la wi babe. Franchman, paske James pa konn fè jan de bagay sa yo ansanm avèk mwen. Mennen m nan otèl, tout lannwit jounen, vin al lakay mwen. M plis renmen ti otèl la mwen menm, m renmen lè moun ap mennen m soti. Ah cheri, wa va eskize m si w wè m pran tout tan sa a nan douch la men. Ayiti fò m byen pran swen kò a men. M pa ka vin sou ou nenpòt kòman. Dayè, on ti Dexter pa on jwèt men. E sa w renmen lakay mwen men. Ou renmen ti santi bon lakay mwen. Epi tou, m ap ba w bagay James pa ka ba ou men. Pèmèt mwen pou m site non misye konsa. E, a vle di, se mwen menm ki pou mache sou ou tou Jessica. A di fò w mache sou mwen tou wi Jessica. Bagay yo pa fèt konsa men. Dayè, fò m demoutre ke se mwen menm ki mèt ou men. Fò w mache sou mwen tou. Dayè, e ou k bezwen m nan moman yo la a. Ki bagay w ap di konsa Bill? Sa vle di, bagay la se pou mwen sèlman li t ap bon? Se pou ou l ap bon tou. Epi tou, si w konnen w vin peye chanm otèl sa la, se pa anyen serye w ap vin regle, tou di m met rad sou mwen pou m al lakay mwen. Oke? Bill, Sa vle di la, se mwen menm ki pou mache sou ou tou Bill. Antouka, m renmen w, pa gen anyen m p ap fè pou ou. Epi jan m di w la, James pa konn fè jan de bagay sa yo pou mwen. Se nòmal pou m mache sou ou. Ah cheri, ki jan de bagay w ap regle la? Ou genlè timid mwen toujou man. Ay di ou dwe alèz ansanm avè m wi man. Ki bagay w ap fè m la? Fè bagay la byen non man. Waw! Kèt man! Mwen menm James, m pa t janm regrèt ke m te gen Jessica nan vi m. M santi Jessica se fanm pa m nan. Se fanm ke m te dwe genyen depi lontan an. Gade kijan Jessica renmen m mesye. Franchman, m pa t panse sa pou Jessica non. Nou nan bar lan, si w tande jan Jessica ap di ke l renmen m. Waw! Mo yo antre nan tout sèvèl tèt mwen. M santi m alèz. Ou pou wè kounya la li kouche l lakay li la, l ap panse ansanm avèk mwen. Talè m pral nan telefòn mwen an la, paske l ap gentan ekri m, l ap gentan kite ti mesaj pou mwen. Kalte bèl ti mo sa yo m t ap di l talè a la, fanm nan pa ka pa renmen m vre mesye! I love you Jessica. Humm sa vle di mesye m pèdi pitit fi m nan vre mesye oh jezi kisa wap di pou mwen gade kote Edouard pral nan pwoblèm ansanm avèm mesye kounya la lè Edouard vini pou Edouard vin mande m kote Aria kisa m pral di Edouard mezanmi menm Edouard Edouard pat panse si Aria tap soti pou l pa antre men ou kwè Edouard anndan mesye. Ou p wè lap chache Aria menm jan ansanm avèk mwen la wi. Jezi kisa m pral di Edouard. Men map gade kay la m pè antre wi senyè. M pa konnen kisa Edouard pral di non senyè. Humm Jezi fè pitit mwen an pa gen anyen non senyè. Fèl antre an byen pou mwen. Tout sa w fè pou mwen Goldon, m di w yo sa deja, se Bondye ka va remèt ou. Se sèl ou menm vrèman vre ki ka konnen ki sa w fè pou mwen la. Wi petèt ou ka pa reyalize l, men ou s on bon moun Goldon. E m konnen ke w p ap ka kenbe m pou tout tan lakay ou an. E m ap di w mèsi paske w te pran m ankò yon fwa. M deside pou m ale kounya. E m p ap rete ankò Golden. Mèsi pou nwit lan ke w te fè m pase lakay ou a. Franchman Aria, mwen vrèman dezole. Se pa fòt mwen. M konnen ke sa m ap fè a se kè m. Se kè m k ap dechire. Men, m pa santi m gen kè. M pa santi m gen kè pou m kenbe w la toujou. M santi m pè. M santi m pè, m santi gon seri de bagay ki vle rive m. Men, m remèsye w tou dèske w te fè m konfyans. Ou pa t pè pou w te antre lakay mwen, ou te deside fè nwit lan. Aria, Bondye ap pwoteje w, e m panse ke l ap mete yon bon moun sou chimen w. Kèt man, mwen m gen yon seri de bagay ki kòmanse pa fè m byen wi man. M regrèt wi man, vye vye manman sa m te genyen man. Kounya la man, moun bezwen kòb man, ti jèn jan w ye man, gen ti fanm w ap koze ansanm avè yo, si yo mande w yon bagay fò w ta gen yon ti kòb pou w jere yo. M regrèt m te fèt nan vye fanmi sa m te gen vye manman sa man. Yo pa gen yon goud nan dèyè yo man. Kon bagay la kòmanse twòp pou mwen la mwen, m ap chèche yon jan m al kay dyab, m fout vann yo mwen. Franchman, m pa konn kisa y ap fè yo la toujou man. Kèt. Sa m ta fè? M gon ide wi man. E si m pran. En en. M poko ka di m ap fè sa konsa non man. M gen plen zanmi, zanmi m genyen yo. M ka vann youn ladan yo wi man. Mesye, depi lòtrejou m ap chèche Solo man, pou m ka rakonte l, m te rankontre ansanm avèk yon ti granmoun, li ban m yon nimewo pou m rele l man, m pa janm ka wè Solo mesye. Gad jan yon nèg mache mesye, li pa respekte manman l pou 5 kòb, nèg sa a franchman. Epi, pi bon zanmi m ka genyen man. M ap fè yon jan pou m wè, m ap pale ansanm avèk misye, pou m wè èske l ka fè yon jan pou l respekte manman l. Paske, bon zanmi m nan pa ka pa respekte manman l monchè. Depi w ap mache avè m, se bon moun ou ye wi. O! Pandan m ap di sa mesye, men Solo anba a wi. Ban m kouri rive kot Solo a, m ap tou eksplike l bagay la. Yo, Damyen, sa k ap fèt menn? M wè w pa tcheke m nan baz menm. W ap fè bagay yo pou kò w, frè m. A, monchè Solo, ou konnen m pa ka fè afè yo pou kò m menn. Se zanmi m ou ye, gen yon seri de bagay depi m ap fè yo, fò m fè w konnen. M toujou ap pase tcheke w menn, chak m al dèyè w kot manman w lan m pa ka wè w menn. Ti ban nou konn chita anba a, lòtrejou m chita, m tann ou, m pa ka wè w. E jis aprè menn m oblije fè yon ti tan, aprè sa m ale menn. A menn, moman yo la nèg ap jere yon lòt bagay menn. Nèg bezwen lajan menn. Ban m poze w yon kesyon, ou pa konn rete ou tèlman anvi gen lajan menn? Di m non. Gade Solo mesye, ki moun ki pa t ap renmen gen lajan menn? Men sèlman mwen, m ap tann toujou menn. M ap chèche ti travay mwen, epi konsa, m ap fè lajan papa, sa w di nan sa? Woy! Ki bagay misye ap di konsa menn? Travay? Kounya la, m pral al pran tan m pral al leve vye mason m wè la pou ap fè kò m fè m mal? Sa misye ap di? Moman yo la, m tèlman bezwen lajan. Epi tou, ki jan de lajan mason te ka ba w tou menn? Ki travay ou ta pral fè pou fè anpil kòb? Pou kòb m bezwen nan moman yo la. Menm si se yon zanmi m menn, m jwenn pou m vann nan djab, m ap vann li wi menn! O, Solo, ki bagay w ap di konsa la menn? E pa zanmi w mwen ye menn? Ou genlè bliye si se mwen menm ki meyè zanmi w menn? Sa vle di, ou ta pral vann mwen nan djab poutèt lajan menn? Woy, sa m di la? Non monchè, sa w ap di la menn? Ou gintan wè se blag m ap fè monwè, ou pa gintan wè s on blag m ap fè menn? Kòman pou m te pran w pou m ta pral vann ou nan djab poutèt lajan an menn? Se nou menm ki fè lajan wi menn, e pa lajan ki fè nou non papa. An, eskize m, e sa m ap di, m gintan konnen e bon zanmi m ou ye, lajan pa t ka fè w fè m kenpòt bagay. Non monchè Damyen, m pa ka al vann ou poutèt lajan men, oke, ban m poze w lòt kesyon. Sa vle di la a, menm si yon moun nou pa rekonèt, nou pa ka al vann li pou lajan menn? O, Yow Solo, m pa konprann ou aprè midi an la menm non menn. Yow, pa gen dwa ap vann moun poutèt lajan menm non menn. Pe enpòt moun li te ka ye a wi, kit ou t rekonèt li, kit ou pat rekonèt li wi menn. M pa konprann ou, sa a pa zanmi m nan non menn. Mesye, gade kijan ide m frape sou Joslin mesye, on sèl vye grenn sè a m genyen, m pa ka kite l konsa san m pa janm pale ansanm avèk li non. Depi lè yo fin transfere m nan pòs sa bò isi a, yo fè m pèdi kontak ansanm avèk tout fanmi m yo nèt. Sèl vye grenn sè a m genyen, m pa ka kite l nan vye boutik sa anba a, nan vye zòn sa ki deja gen plen malfektè ladan l. Fò m al jere Joslin anba e mesye, pou m pase konnen kòman l ye. Oh! Men telefòn mwen ap sone. Genlè se li menm k ap rele m la a wi. Ban m pran apèl la. Wi, alo frè m, kòman w ye? Ou anfòm? Mwen menm, bagay yo pa bèl pou mwen anba a la a menm non. M rele w la, se pou m ka pote w plent. Oh! Joslin, sa w genyen? E pa se kriye m tande w ap kriye? Pou la premyè fwa ou rele m depi lè m fenk vin nan pòs lan, olye w ta rele m pou m tande se ri w ap ri se kè kontan, poutan se kriye w ap kriye, w ap pote plent pou yon moun. Kòman sa? Sa k genyen Joslin? Pale ansanm avè frè w non. Frè m, jan w tande l la frè m, Bon, mwen menm ki pa janm konn nan afè moun, m pa janm nan manyen afè moun. Men, pandansetan m ap vann nan ti boutik mwen an, kounye a gon mesye yo rele Mesye Edwa ki soti kote l soti, m pa konnen kisa m fè mesye a. Mesye a vini, li vin leve men l nan figi m. Mesye a ban m de kalòt. Se sa mesye a bliye l pa fè m anndan boutik mwen an la. Men kounye a li kanpe devan m nan, m di m ap rele polis pou li, li panse se blag m ap fè. Kounye a frè m, m rele w la, se ou menm ki konnen ki tèm ou pral al mete nan desizyon sa. Kisa w di m la Joslin? On vakabon yo rele Edwa vini, vin ba w kou, ki dwa mesye a pou mesye a vin nan boutik ou epi pou l vin leve men sou ou? Mesye sa genlè pa konn kiyès li manyen la. Se sè kòmandan Oscar wi mesye. Misye vini li vin leve men nan figi l, li vin lave men l kòrèkteman nan figi w Joslin. Joslin, ou konn sa k pase? M te apèn gen ide la pou m te vin kote w lan. Ou pa bezwen enkyete w. Fin rakwoche telefòn sa la. M ap vini kote w la la touswit. An, sa vle di la Joslin, ou panse w ka pran m nan vye ti jwèt sa yo? W ap fè kòmsi w rele polis pou mwen. Joslin, sa w ap fè a w pa konnen l tande Joslin. Dayè sa m fè a m fè l nèt. Epitou, ou mèt pare w jan m di w la. Fè sèkèy ou mete la toujou. An, se byen Edwa, se byen, sa vle di se ti jwèt m ap fè? W ap gentan konnen si se ti jwèt m ap fè. M ap fè polis pran w, y al mete w nan gadavi. Epi sa w tande a, jan m te di w la, dèyè bawo, w ap konn sa yo rele moun. Frekan. M p ap okipe w Joslin, paske m wè se tan a pèdi ke w vle fè m fè la. Epitou, sa m fin fè a, m fin fè l. Gade, ou konn sa k pase? Prepare w, m ap rive sou do pye w. M ale tande. Comic Studio. Tout fanatik Bibi avèk Ricky epi moun ki renmen Aria map envite nou al swiv chanèl sa ki se Meyboy 509 li gen yon bèl ti feyton ki se Aria nimewo 2 li fenk kòmanse depim di nou li bon konnen li bon.